Nou wè sa, kòmandan. Tout bagay jere. Tout bagay jere, kòmandan. Tout bagay jere. Depi m gade tout bagay jere, mesye, pa tout bagay nèt, kòmandan. Pa mesye fè, kòmandan. E nou menm la, wi. Mesye, m pa wè youn non, mesye. Sa k pase menm? M pa wè youn non. Ou pa bezwen fè sa, kòmandan. Kòmandan, tande. Ban m pale avè w, kòmandan. E mizik sa k ap mennen wi menn. Wè tout nèg yo e li yo danse kounya la menn. Yo, gad. Li bay swa wi menn. Bay. Nèg ou k ap. Èske ou ka fè mouvman sa ou menm? M ka fè sa. E nèg ou k ap. Oh oh. Ou ka sòti. Non, m pa sòti. Ou ka pa fè. Epi ou ka fè mouvman. Sa pase menm. Pratike l menn, sa w ap di konsa. Ebyen fò w ta montre m dans lan wi menn. Yo, ok, m ap montre w mouvman. Ou di ou ka fè mouvman? M di w m ka fè l menn. Ou al chire djòlay mwen. Ebyen mwen renmen dans lan men m pa ka pa fè dans lan. Oh, dans lan pa bon menm baz. Mesye nou la. Se sa m pa renmen l non menn. Respè a nou. Kòman n ap ban respè, m pa vle ban respè a? Konnen m pa manje anyen frèt. Men m gen yon telefòn la. N ap mèt tout sa pou mwen. TikTok, Facebook, Instagram. Tout nèt. Tout sa k ap men l nan men nou la. Kijan w ap pase men la? Mèt pase ti zòn la, n ap jere sa, n ap jere sa. Pa manje anyen frèt mesye. Nou konn sa kòmandan, nou konn sa. Ok. Epi ti zòn nou ye n ap jere. N ap jere sa. Ti zòn. N ap jere sa. Bal moun nan ti zòn. Kisa pou n mete pou kisa pou n mete pou? Instagram, TikTok, tout nèt sa k ap mennen rezo la kounya la. E nou vle kòmandan? Tout nèt. Epi n ap jere sa pou pase vin pran talè la. Ok, m pa manje anyen frèt. Ok kòmandan. Ok. N ap jere sa pou misye. Bon, sa w fè la menm? Ou pran telefòn nan menm? M fin pran telefòn nan, ou wè m ap tranble la menm. Kòmandan pa nan tenten non menm. Li ka mèt bal nan bouda m. Fin fini bal nan bouda m. Anben poze w la, e pa may li ye menm. Sa sa kòmandan konnen, kòmandan e pa zam li konnen, gad de tenten. Ou wè sa bal rive la. Poze w piti. Nou ka met TikTok sou sa. Depi sou lè misye an t vye kòmandan k fèk sot M pral montre w kijan moun jwe. Wait for me please. M pral montre w. Enben n ap tann. M pral montre w. Wè kòman Depi sou, a poze, depi sou lè misye fèk sot andeyò. Wè kòman bal annik pase la m ap tou montre w sa m pral fè, ki aksyon. E tou mete kran tou wi. Paske la menm si kòmandan fè bal nan bouda w papa. Men m pa konn anyen, m pa konn anyen non. Ant nou de a ou menm w ap pase, w ap pase avan. Mete kran, epi tou depi w fè aksyon tou rete dèyè m epi tou w ap pase avan, ann ale, ok, dan. Epi kòmandan, epi tou n ap tann kòmandan la. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Ou wè danje ak parèt nan zòn nan la, fòk ou pa wè l. Nou wè sa kòmandan. Tout bagay jere. Tout bagay jere kòmandan. Tout bagay jere. Depi m gade tout bagay jere, mesye. Tout bagay nèt kòmandan. Pa mesye fè kòmandan. E nou menm la wi. Mesye m pa wè nou mesye. Sa k pase menm? M pa wè nou. Kòmandan, kòmandan, tande. Ban m pale avè w, kòmandan. Ban m pale avè w. Ou wè ti telefòn sa yo? Yo gon sistèm. Li ya, li ya tout travay li sou li. Tout bagay ap monte. Aprè 10 jou, misye te pran l nan men m. Wi. Wi. Misye te pran l nan men m. E telefòn nan konsa. Kounya si m fè bal nan moun nan, sa n ap di kounya? Ou pa bezwen tire m di w aprè 10 jou y ap monte kòmandan. Aprè 10 jou? Aprè 10 jou. Ou mèt tann. Sa m fè nou aprè 10 jou? Aprè 10 jou. E la nou ye nan zòn nan kòmandan. Aprè 10 jou, èvè jan. Èvè jan. Kadav m ap pot ale. Èvè jan.